nou. Epi moun ki di pou Tony Mix fè yon mizik pou kanal la, poze, tempo, relax. Lè m ap vini nou p ap konnen. Pou afè kanal la, le 17, e nou gen pou nou fè yon pwogram. E gen anpil mesaj ki vin jwenn mwen. E m tande yo, m konprann yo. Nou analize yo epi nou menm n ap fè swivi de yo tou. Fò m di nou men pou afè kanal la, e de kote pa m, pa gon bagay k ap fèt nan peyi a, m pa janm pa bay patisipasyon pa m, ke l te kowona, ke l te 12 janvye, nenpòt sa k pase nan peyi a, depi se sa k gen rapò avèk Ayisyen, nou menm nan Tony Mix, Team Champion, e nou toujou fè sosyal, e pou timoun yo, lekòl, tou sa, nou toujou la pou yo. But, jodi an la, gen de mesaj e ki vin jwenn mwen, m ap di pou mesaj yo, m resevwa yo trè byen, epi n ap fè swivi yo tou. Pou afè kanal la, gen anpil ti pale k ap fèt ki di ke Tony Mix, e m pa panse ke l posib pou vin fè pwogram nan Wanament, e avèk kòb moun Wanament, moun yo pa gen kòb, e bagay la pa bon pou yo anba. Bon, m konnen sa, m konnen ke nan moman la, tout moun nèt, pa gon moun nan moman la pou ta di moun nan ke l ap byen fonksyone. Moun yo pa gen kòb, bagay yo pa bon pou yo nan moman. But, sa nou pral eseye fè nou menm, de kote pa nou, e patisipasyon pa nou an, nou t ap toujou bay li avèk moun Wanament pou kanal la. Men nou t ap eseye fè yon pwogram pou n te ka jwenn plis kòb pou n te bay. Apa de sa ke nou menm nou t ap bay, e nou t ap jwenn kòb lòt moun tou pou n te ka bay. But bagay la vin yon ti jan konplike. E gen de pòs k ap fèt, gen de videyo ke m wè, bon. E nou pale avèk de moun anba a tou ki nan komite an, ki di ke bon, Tony, moun yo pa gen kòb vrèman. E ki jan ke nou ka jwenn yon solisyon? Solisyon se kisa ke l ye? E n ap fè pwogram nan. N ap fè pwogram nan gratis. Answit, nou menm de kote pa nou, kòb ke nou te gentan rezève pou n te bay lan, n ap toujou bay li. Men nou t ap fè pwogram nan yon fason pou nou wè si n te ka jwenn plis kòb e pou n te ka bay pou kanal la. Bon, jan bagay la vin ye la, bagay la pa konplike non, ben, moun yo pa gen mwayen, yo pa gen kòb vrèman, ou konprann? So, n ap fè pwogram nan epi nou menm de kote pa nou, n ap bay patisipasyon pa nou. E n ap fè pwogram nan gratis e pou moun yo. Epi apa de de twa sponsò ke nou pale avè yo, e nou gen de bagay ke n ap jwenn, n ap eseye gade si n ka jwenn plis bagay toujou pou n te ka bay. E nou gen de sponsò ke nou pale avè yo pou afè bwason, nou konnen gen bòs e k ap travay nan kanal lan. Bwason sa yo menm ki pral jwenn komite an dirèkteman pou fè distribisyon e avèk responsab kanal la. E bwason sa yo ke nou t ap pran yo nou menm pou nou te mete yo nan pwogram nan pou nou te remèt komite a, pou yo te vann yo avèk moun ki ka konsome, ki ka achte. Men kounye a nou p ap fè l konsa. E n ap pran bwason yo, n ap just livre yo avèk komite an. E ke n ap fè pwogram nan gratis. Epi nou te deja anonse l, m te deja rezève l paske m te gen pou m vin Ayiti. Men m pa t gen pou m te vini pou afè de kanal la. E anpil moun t ap plenyen, sa te pran m ti tan. Poukisa sa te pran m tan? Se paske m t ap reflechi, m t ap gade pou m wè, paske majorite sa k ap fèt ann Ayiti yo toujou politize yo. Men m pa t vle tonbe ladan l. Paske mwen menm se yon bagay ke m toujou fè a tout kè m. Chak e gen yon bagay ki rive nan peyi a, chak tan moun yo nan gen bezwen, m toujou la pou yo. Ekip pa m nan ki se Fondasyon Tony Mix lan. Ok? So, m panse ke moun yo ap eseye konprann kounye an. N ap fè pwogram nan gratis, epi bwason yo, n ap remèt yo avèk komite an, epi nou menm bò kote pa nou, n ap bay patisipasyon pa nou. Lajan ke nou t ap bay la, n ap toujou bay li pou kanal la. Epi nou pral tcheke si gen de sponsò ki ka ede nou tou, ki ka fè nou jwenn plis kòb, epi pou nou bay pou kanal la, paske sa k ap fèt la, se pou nou, se pou peyi a, se pou peyizan, se pou ti machann yo, moun ki nan bezwen yo, nou menm tou. M panse ke se yon bon inisyativ e m ap di nou, moun Wanament, e komite an, moun ki fè pati de kanal la, silvouplè, pa politize nenpòt. e sa yon moun ta gen pou l ta fè, pou l ta bay yon sipò pou kanal la, pa politize l. Paske imedyatman ke nou politize l, nou rann de moun fè bak, nou rann moun kouri. Paske jodi a, lè m ap gade sou TikTok, m ap gade yon pòs, e gon patnè ki t ap pale, ki di, wi, Tony, nou wè, nou konprann, nou wè, nou konprann sa k ap fèt la, se voye, non, non, m ap di w sa, brother. Wè mwen, sa k ap fèt la, se nou menm, staff mwen an, ki pran desizyon an pou fè l, paske nou toujou fè sosyal nan tout sa k ap fèt nan peyi a. Pa pran sa m ap fè an pou politize l, paske se yon sipò ke m ap pote. M ap soti dirèkteman de Paris pou m rantre Ayiti, paske m pa t gen destinasyon, m pa t ann Ayiti. Destinasyon m te Miami. M di bon, ekip la pale, bon, e mesye fòk nou patisipe nan kanal la, li trè enpòtan nou planifye de kote pa nou pou nou vini pote patisipasyon pa nou. Pa politize l, please, paske imedyatman ke nou politize e on sipò on moun vle pote, nou rann anpil moun ki anvi bay sipò fè bak. Ok, so please, please, kite kanal lan fèt, pa politize l, pa mete l nan tout bagay sa yo. Toujou di byenvni a tout moun ki vle pote sipò yo. Kèlkeswa, li te mèt te yon sachè dlo, li te mèt te nenpòt sa k pi piti a, depi se yon sipò li ye pou kanal lan, toujou prè pou di moun nan byenvni. Pa politize sa moun nan ap fè a. Si w wè moun nan vin sou kanal la, li vin pale, se kanpay li vin fè, li vin regle yon lòt bagay, omwen la nou ka kouri dèyè l. Men imedyatman moun nan di ke l ap bay sipò, toujou prè, paske nou bezwen plis, nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen. So, de kote pa nou, jan nou di an, n ap pote sipò nou pou kanal lan. Pwogram nan ap fèt gratis, kòm nou te deja pwograme, nou te deja anonse e ke nou gentan peye sonorizasyon, nou peye pwomosyon, nou peye yon pakèt bagay avèk fon pa nou. Ok? So, m ap di moun yo, randevou a le 17, Wanament, e pwogram nan ap fèt gratis. Epi bwason, tout sa ke nou resevwa nan men sponsor, n ap remèt li avèk komite an. Plis nou menm de kote pa nou, nou gon chèk ke n ap bay. On chèk ke n ap bay nan maten. E Tony Mix, fondasyon an, nou gon chèk ke n ap bay. Men nou t ap gade si n te ka jwenn plis kòb pou nou te ka bay. But, m ap di nou, n ap vini le 17, epi relax, tempo poze. Fè mesaj lan rive jwenn tout moun, e se konsa ke li ye. Nou vini avèk anpil sajès, nou menm, nou pa nan afè politik, m di nou sa. M se sèl nèg ki pa renmen afè politik. Ok, pa politize ke sa n ap fè. N ap pote sipò nou bay kanal la, paske se pou.